Bonjou e bonswa, mwen salye nou nan non Jezi de Nazarèt. E m ap salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa a e n ap mande w pataje l pou nou silvouplè. Fè sa avè anpil pasyans, Bondye va beni w. Nou vin fè yon ti pale sou afè moun k ap ki di yo se Yo se ajans, sa k di yo se raketè k ap fè vwayaj. Moun sa yo, fò nou pran anpil atansyon avè moun sa yo. Moun sa yo, dèfwa ti malere a pa gen kòb, yo di yo se ajans, epi malere a vann sa l genyen, tout sa l genyen pou ba l kòb, swa moun nan anvi fè yon pitit li pati, oubyen l anvi fè yon fanmi n pati. Kounya moun nan li pat menm gen anyen non, li oblije fè sa l konnen, li vann ti sa l te genyen pou l rete konsa. Dèfwa pou l ba moun nan kòb, e pou moun nan ta fè moun nan pati. Dèfwa moun nan di li se ajans, li se raketè, epi moun nan pa anyen. Se biznis yo y ap fè pou yo pran kòb moun pou granmesi. Men bagay la pa konsa. Fòk nou panse sa, fòk nou panse nou pa ta dwe fè sa. Dèfwa moun nan, li konn itilize non, depi l konnen yon moun ki konn fè vwayaj, vwayaj moun nan konn mache trè byen, li pito itilize non moun nan. Pou li menm, pou l wè si l a pran kòb la nan men moun nan pou granmesi. Lè w fè bagay konsa, li pa bon. Lè konsa, Bondye ap fache kont ou. Ou pa sipoze fè l. Dèfwa, malere a vann tout sa l genyen pou l ba w kòb la. E ou menm, lè w fin pran kòb sa a konnya, moun sa a ankò l te gen kontak ou. Li, konnya li oblije swa l bloke w, ou pa gen kontak li ankò, ou pa gen kontwòl li nan peyi a. Dèfwa, lè n ap chèche pou nou bay moun kòb, chèche konnen moun nan byen pou nou ba l kòb, pase moun yo nan lari a se mache y ap mache pran kòb nan men moun pou granmesi, fè move bagay. Lè konsa, sa p ap bon. Sa p ap pote moun nan byen. Lè konsa, moun nan li menm, gen sa ki k ap bay fo rezidans, k al fè fo rezidans, e pa gen diferans avè sa w genyen an non, lè yo ba w fo rezidans sa. Dèfwa Ayiti pa ka dekouvri l, se lè w fin vwayaje, se lè w rive nan peyi kote w prale a, ou wè se yon fo rezidans ou genyen. Men lè nou fè l konsa, li pa bon, paske moun nan li menm, lè w ba l fo rezidans, kounye a, l al achte tikè avyon, li pèdi lajan pou granmesi. Fòk nou panse a sa, nou pa ta dwe fè sa. Paske moun nan li menm, li pa gen kòb, se chèche l ap chache pou mwayen pou l ta viv, epi nou fè l jwenn kòb, li gate l, li gate l e peye avyon pou l vwayaje, se lè l rive nan peyi kounye a, y a pral voye l tounen, lajan pèdi. Men fòk nou panse ak sa, fò nou pa ta dwe fè sa. Dèfwa moun nan pran prizon. Lè moun nan fin pran prizon, epi kounye a la, yo gen yon pakèt mache pou yo fè ak moun nan. E sa depan de jan l ye, moun nan gen dwa pran konbyen tan prizon. Li pa konn konbyen tan prizon l ap. E li pa ta sipoze konsa, tout sa se nou menm ki lakoz. Nou pa ta dwe fè sa. Pase jiska mentnan gen moun la, malgre te gen bagay sa te pase deja. Jiska mentnan gen moun k ap fè bagay la. Nou pa ta sipoze fè sa. N ap mande chak moun ki bezwen achte, ki bezwen fè fanmi yo pati, ki bezwen achte tikè, fò yo konnen moun nan anvan yo fè sa, paske moun yo k ap fè sa a, yo pa gen pitye pou pyès moun. Nou menm fò nou panse tou, fò nou konn moun nan byen. Pase lè n ap bay kòb yo, fò nou konnen ki moun n ap bay kòb yo. Pase li pa bon, se pa genyen nou genyen epi pou nou jwenn pou n ap jete. Li pa bon pase depi w wè ou pran kòb la ou fin achte tikè a bon. Moun nan pa reyisi, se jete w jete lajan an. Epi w ap chache mwayen pou w viv, ou pa ka viv. Men moun yo, yo menm yo pa panse sa, depi yo fin pran kòb la, yo di w yo fin pran kòb. Yo pa gen pwoblèm. Moun sa depi l fin pran kòb la nan men w, ou pa andwa jwenn li ankò, pase l konn sa l ap regle a. Pase gen anpil bagay konsa k pase. Moun yo san pitye pou moun. Pase nou menm lè n ap chache mwayen pou nou bay kòb yo, chache mwayen konn moun nan. Konn moun nan, konnen si se yon raketè k konn fè vwayaj deja, e bat pou nou jwenn yon moun tou ki pou pale nou de moun nan, e fò nou konnen raketè sa a, fò nou konnen ki moun li fè pati deja. E men malerezman gen sa k konn fè moun pati tou, yo vin pa gen aksè pou yo fè vwayaj ankò wi. Fò nou konn sa tou. Men toujou mennen kontak de moun nan, èske se yon bon raketè oubyen èske se yon bon ajans. Dèfwa fò nou fè kontak anvan. Se pa tande moun nan di li se raketè oubyen se ajans, epi nou menm nou lage kòb ba li. Lè konsa, kòb nou an sou balans. Kòb nou an sou balans. Lajan sa a, se ant li pase byen, ant li pèdi, pase nou, si nou pa konn moun nan, nou pa abitye avè moun nan. Se annik nou tande moun nan di l raketè, li fè moun pati, epi nou menm nou vide kòb sou li. Fò nou panse sa trè byen. M genyen 5 moun nan zòn kote m ye a ki pèdi lajan konsa. Se konsa yo pèdi lajan. Pase lè yo raketè, yo tande de raketè, y ap bay, yo di y ap bay kòb pou yo antre moun. O! Se lè yo fin bay kòb, moun pa janm ka vini. Lè sa a, yo lan tèt cho. Bon, te gen yonn, te gen yonn ki te pran kòb nan men yonn sou non yon lòt raketè k ap antre moun. Kounye a la, bagay sa a te fè yon pakèt tchòbòl. Kounye a, lè moun nan ki te ba l kòb la, chans pou li, li vin rankontre ansanm avè l. Li te fè lapolis pran l. Bon, li pa menm bagay menm, lapolis gentan lage l. Li pa bon.